Yo, baz, sa k pase? Baz? M pa baz ou. Si m te baz ou, dat mwen mande w grenn pen an, ou t ap ban mwen deja wi. Bèl moun tankou w, jan w fè gen pwoblèm sèvo? Ah, men vire pou m wè si gon bagay ki pa mache nan kò w. Oh, Letènèl, bouda swa loure. Sa w panse si n peye yon moun pou marye ak Maria? Imajine, ou gen 25 an, ou poko janm gen mennaj, sa vle di ou pa konn anvi plimen? M di w ke konsa ke m pa gen feeling pou gason. Kot sa w la konprann nan la? Pas, sa w sot fè avèk sè a dèyè machin nan la? Kounye a monchè, lè w di papa, lè w tande yo di papa bezwen m nan, papa rele m pou m chèche yon nèg pou li, pou m al, pou l marye a manzè. Rapid vit m gentan fè ide avè w. Bon m gen madanm menn. Ah sa pale de bagay madanm kounye a bro. Pa bagay madanm kap regle la non. Se bagay lajan kap regle bro. Banm chita byen pou m tande sa w di an. Fè kòmsi w pa konnen. Konnen kisa? Sa w di m yon bagay, di m nou fini. Sa vle di lè tout bagay fin prepare m t ap konnen m pral marye? Prepare kisa? Ki maryaj? Maryaj ou? A kiyès? Papa Tizan, depi apati de jodi a, m tou selibatè. Apati de jodi a menn, bliye m si m te nèg ou menn. Kòman pou m bliye la chérie? Ou tande wi menn. Non. Men poukisa pou m bliye w la? Bon kounya m te nan zanmi w sèlman vin nan pale avè w. Ou pa gen kesyon konsa pou poze m. Yo di w bliye m w ap bay bay. Non, men di m kisa zanmi w sot di ki fè w vin ou fache avè m konsa w mande m kite. Ou pa tande kreyòl? Apati de jodi a nou kite. Kòman Pap ka non! Ale, m pa renmen sa. La. Non, Maria, ou pap ka ale. Non, ou pap ka ale. Dayè mwen, depi m renmen yon moun, m mete tout san m deyò. But m renmen w, oh, kisa w fè m konsa? But m mande w èske gon rezon ki koz ou pa janm ban m okenn rezon, epi w ap vin di m ou prale, kibò w prale a? Ale kibò?